An kilti ayisyen an, lè nou pale de fanmi, nou pale de tout moun. Tonton, matant, kouzen, kouzin, nyès, neve, manman, papa, tou. Men lè nou pale sou kesyon de fanmi an kontèks de imigrasyon, tèm nan limite. Mwen se avoka Ruth Jean. Mwen se yon avoka ki pratike dwa nan dosye imigrasyon Etazini. Jodi a mwen vin pale nou de petisyon de fanmi pou moun ki sitizen e pou kiyès yo ka aplike. On moun ki sitizen ka aplike pou madanm li oubyen mari l, li ka aplike pou pitit li, pitit li ki gen mwens ke 21 an, li ka aplike pou pitit li ki gen plis ke 21 an, oubyen pitit li ki marye, li ka aplike pou manman l avèk papa l, epi tou li ka aplike pou sè l avèk frè l. Men tout kategori sa yo pa menm bagay. Genyen kategori kote yo rele sa yon immediate relative. Sa vle di lè li petisyone pou moun sa yo, li pa gen pou tann pou yon viza vin disponib pou moun sa yo ka aplike pou rezidans anndan peyi a. Immediate relative la se sèl kategori madanm oubyen mari sitizen nan, pitit la ki gen mwens ke 21 an, avèk manman l oubyen papa l. Sa vle di si yon sitizen vle aplike pou frè l oubyen sè l, l ap oblije tann pou yon viza vin disponib apre li fin petisyone. Epi tou si l vle aplike pou pitit li ki gen plis ke 21 an e ki marye, l ap oblije tann pou yon viza vin disponib avan moun sa ka rantre avèk rezidans. So nou wè ke yon sitizen pa ka aplike pou kouzen l, pou kouzin li, pou tonton l, pou matant li. Men gen defwa, si l aplike pou sè l avèk frè l, li ka rantre pitit sè l avèk frè l. Sa rele yon derivative beneficiary. Li pa ka aplike pou pitit frè l oubyen sè l dirèkteman, men paske frè l oubyen sè l gen timoun, timoun sa yo ka benefisye de aplikasyon an. So, jan nou di a, fanmi lan se yon tèm ki trè limite sou kesyon de imigrasyon. Si nou gen plis kesyon sou sa, oubyen lòt kesyon, oubyen si nou ta renmen konsilte avèk nou nan biwo nou, nou ka rele nou nan 954 278 93 32, 954 278 93 32. Mèsi.